Bonswa, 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 fanatik mwen yo. Non m se Madan Leyon, men mwen, men mwen, men mwen. Mwen la jodi a, m vin fè yon ti pale nou de pwojè a. Mezanmi, moun TikTok, moun Facebook, moun Instagram, moun YouTube. Mwen remèsye nou anpil pou tout bèl, bèl, bèl kòmantè nou fè. Kòman nou pale, kòman nou apresye pwojè sa a. Pwojè sa a reprezante anpil bagay pou mwen, mezanmi. Mezanmi, mwen pa gen mo pou m eksplike, pou m ta di nou kòman m kontan lè m ap swiv kòmantè yo, lè m ap swiv kòman n ap pale de pwojè a, de Madan Leyon, de Tonton Dezirab, de lòt moun yo. Mwen kontan anpil, anpil, anpil. Madan Leyon kontan, Madan Leyon vin remèsye nou. Tout moun nèt, tout fanatik, wo, ba, piti, gran, mwayèn, tout kalite nèt. Men Madan Leyon nou an, men bèl tifi nou an, li vin pale nou, li di nou li renmen pwojè a, l ap kontinye mache pwojè a. Pwojè a pako kòmanse la a non, ti sa nou wè a pa anyen non. Ti sa nou wè la s on ti kras bagay. N ap travay, n ap met atè, n ap met kè kontan, n ap met apinès pou nou degaje nou. Kòmanse, chak sa nou gade, like li, pataje l, j'aime ni, pataje bay tout moun, ou menm ki konnen ou gen zanmi w sou tout kontak telefòn nou, pataje l, se sèl konsa nou kapab ede nou nou menm k ap travay di pou nou nan pwojè a. Degaje nou mezanmi. N ap travay pou nou, nou menm tou montre nou kòman nou santi kè nou kontan. Fanatik mwen yo, sa mwen menm Madan Leyon m ap mande nou, pataje pou nou tout kote nan Facebook, nan TikTok, YouTube, Instagram, pataje youn avèk lòt, fè l rive kote mwen menm mwen pa t espere ke videyo sa yo t ap rive. M ap travay pou nou wi. Se nan travay nou ye, lapui pa lapui, nou kenbe di di n ap frape. N ap travay pou nou. Paj pa m nan sou TikTok se Madam Leyon. Ale nan Madan Leyon, klike, pataje pou mwen, epi mande m ti demand ami an, m ap ba nou l e m ap ba nou l an retou. Mwen menm Madan Leyon k ap pale avèk nou la, mwen vin pale nou de tounaj yo. Lè nou vin nan tounaj, lè yo di m men wòl m pral jwe, m pa t ko konnen si m ka jwe l a si m pa ka jwe l, but m t al eseye. Eseye m eseye, m wè gen de ti bagay ou pran ti difikilte ladan ni, ou konprann. Pou fè yo, ou pa ka fè yo, fò w refè l, rekòmanse, kanpe la, rekòmanse. But li pa t osi fasil. Men piske se pou nou pèp mwen an, se pou nou moun mwen yo, se pou nou fanatik mwen yo, m ap travay, m fè l avèk elegansite, m fè l avèk lajwa, m fè l avèk kè kontan. Paske lè nou kanpe devan Madan Leyon k ap pale, n ap ri. E poutèt sa, mwen pran tout sanfwa m, tout mwen menm, pou m kapab travay pou nou. Kameramann nou an, li menm, ki ap filme, ki fè bèl travay sa pou nou, se pou nou al follow paj li a tou. Se FX Pro Production. Al swiv li, follow paj li, like videyo l, pataje, ede l pou fè l rive, travay l ap fè a rive lwen. Travay la pa fasil non, lapui konn ap tonbe, parapli sou tèt li, l ap travay. Ba l fòs, ba l kouraj. Enben kounye a la mezanmi, fanatik mwen yo, moun mwen renmen anpil yo, moun ki renmen nou yo, ki renmen gwoup Tonton Dezirab la. Nou konnen tout orijinalite a se nan paj Tonton l ye. Nou sipoze al swiv paj la, lòt moun ki poko swiv, share avèk lòt moun. Nan paj Tonton an, men kòman l rele. Tonton Dezirab komedyen lakay nimewo 1. Se la bagay yo kòmanse, epi nou menm pou nou vin jwenn ladan l. Tout moun al swiv paj la, al swiv paj la, al swiv paj la. Ba nou lanmou an, ba nou lanmou an, ba nou lanmou an. Epi n ap kontan pou nou fè travay la mache. Depi n ap jwenn ankourajman. Lè n ap li tout kòmantè yo, nou kontan. Nou konn kontan, nou kontan ni sa ki bon, nou kontan ni sa k pa bon. Paske pa gen anyen ki gen bonte, ki pa gen moveste. Sa pa fè nou ni cho ni frèt. Sèl sa nou met tèt nou on sèl bò, n ap gide, n ap rale devan, n ap travay. Al swiv paj nou. Mèsi bokou fanatik mwen yo. Bonswa, bonswa, salut tout moun e bonjou selon kote w ap gade nou e kote w ap tande nou. Mwen se Lordy Douzable, atis pa nou, atis ke mwen konnen ke nou renmen anpil e m renmen nou tou. Donk nou konnen mwen jwe avèk Tonton Dezirab, se ti sè Dezirab, e pa sè Covens non, se sè Dezirab. Nou toujou wè movie nou jwe ansanm, nou toujou ap goumen, nou pa janm byen. nou pa janm pa ansanm tou. Donk, mwen ankouraje nou a ede nou nan pwojè sa ke nou ap travay avèk Tonton Dezirab. E nou menm nou prè pou nou pote kontantman, lajwa pou nou, pou n fè nou ri tou. Se domèn mwen, se travay mwen, pou mwen fè nou kontan, pou m fè nou ri. E nou menm tou, nou gen pou nou fè m kontan, non sèlman nan kòmantè yo, m pa vle moun joure, paske nou konnen se de moun santi bon ke nou ye. Donk nou konnen mwen respekte moun, de menm tou pou nou menm. E aprè Bondye, san nou menm nou pa ka fè, nou pa ka travay nan, alò, m pa ka di nan sinema pou show a. Donk si w pa avè m, franchman aprè Dye m pa ka avanse. Mwen konte sou nou, mèdam e mèsye, lè nou fin gade tout ti seri yo nou ba nou yo, donk pataje l avèk yon moun. Se pi gwo travay n ap fè pou nou. Ou fin gade l, ou pase l ba yon lòt moun. Non sèlman ou like it, and ou pataje l a yon lòt moun, epi ankouraje nou pou nou pote pi bon plezi pou nou, e sa fè nou pa vle moun joure. Donk nou la pou nou travay pou, paske pou travay nan sinema, e se yon bagay m ap fè lontan timoun, li pa fasil, sitou lè ou nan tounaj. M kapab di nou se nan tounaj nou te ye la, men nou fè ti videyo sa a pou nou pale avèk zanmi nou yo, frè nou yo, sè nou yo, paske san ou menm, travay la p ap fèt e li p ap fini byen. Donk, lè nou nan tounaj, li pa fasil pou ap kòmanse, w ap rekòmanse. Pa egzanp, si w nan yon tounaj, li gen ti goumen pou w ap vole isit, voye lòt bò, ou gen pale pou w ap redi. Donk, li pa fasil, guys. Men nou travay pou nou menm, paske nou vle pote, jan m te di nou, lajwa e kontantman pou nou menm. Lè w t al nan prizon, w t al lopital, nou toujou travay. Depi w gade videyo nou, gade film e movie ke nou jwe oubyen seri nou yo, fò w kontan. Donk, ankouraje nou tou, ankouraje nou, bay youn lòt, lè w fin gade l, pa kenbe l pou ou, pataje l avèk nou. Kòm mwen te di nou dòzedeja, mwen se Lordy Douzable. Alò, m gen plizyè non nan sinema. E nan, sa vle di, non, vrè non pa m se Lordy Douzable. E, well, m ap travay pou nou, ankouraje nou. Mwen renmen nou tout. Tchaw, tchaw. N ap bay detay nan kisa w jwe deja. E fò w bay paj ou yo pou yo pataje. Ok, trè enpòtan. Yeah, action. Ok. Donk, m t ap, genlè m t ap pase sou sa. Nou konnen m jwe plizyè movie. Mwen jwe avèk Sifrayèl, mwen jwe avèk Tonton Dezirab, mwen jwe avèk Kòk Letan, mwen jwe avèk, gen kèk moun ki echape mwen, mwen jwe nan Sabrina, mwen jwe movie avèk Kasayòl, ki se Karma, m kwè nou wè Karma deja, mwen jwe avèk Tonton Majò e nan Senmak, nan Sa Pi Bon, m kwè nou wè Sa Pi Bon, se mwen menm ki anfas Mona e pou Dieu seul, ki se papa pitit mwen. Mwen jwe nan Sacrifice Perdu, se li menm k ap travay kounye an avèk Kòk Letan m tou, paske se menm travay la n ap fè l, pa yon pwoblèm ke mwen jwe a Dezirab, kòm mwen jwe a plizyè moun, se pa a Dezirab sèlman, pou mwen pwomote lòt movie ke m jwe e pale nou de movie ke mwen jwe. Mwen nan Sacrifice Perdu kounye an, premye pati an gentan pase, nou kapab pran premye pati an pou nou ka pi konprann li. E nou gen dezyèm pati an k ap travay, li vrèman bèl. Donk mwen travay nan plizyè movie, mwen jwe teyat vrèman byen, depi m timoun m ap jwe teyat. Mwen te nan École Nationale des Arts, e se la m pran anpil bagay. Mwen te lekòl la pou sinema, epi bon, apre sa m vin isi, m te kòmanse avanse, men m chita, m te chita nan fè pitit. M t ap fè pitit, ki fè m pa t kontinye e fini klas la, men m te rive lwen e nan klas la. Donk, timoun, se yon bagay ki mande lespri. E donk, si nou wè mwen, petèt moun ki fèk tonbe sou mwen, m pa kwè. Anpil moun konnen m, donk mwen jwe anpil movie, mwen te konn jwe teyat anpil, mwen jwe avèk Huberman Saintil, mwen jwe avèk Marie Michelle Desrosiers, nou te konn fè anpil teyat, Steve Brunache, e Juanito, tou sa. Donk, m se yon ti fanm ki fè anpil bagay, men se genlè se anba chal mwen fè yo, paske m pa t renmen rezo yo, ki fè gen de bagay m pa t janm te pibliye. Se kounye a, akoz de sinema, e m ap avanse avèk de pwojè, e pwojè pa m, pwojè pa lòt moun, ki vin fè ke nou wè mwen, e plis se sou YouTube, Facebook, everywhere. Ankouraje mwen, e mwen menm m ap travay pou nou, nou pral pote de bòn choz, de bon bagay pou nou, E se ankourajman ke m bezwen. Mwen konte sou nou. Mwen renmen nou anpil. E aprè Dye, se nou menm ki pou ede m, se nou menm ki pou ede tonton an, se nou menm ki pou ede pwojè a avanse avèk ankourajman ke n ap ba nou. E kòmantè yo tou, sa ap ede nou paske gen moun ki ka fè yon kòmantè li joure, nou pa vle joure an, men jis pou ankouraje ou ka di ok, sa Lòdi te fè a, e li pa bon. Oubyen sa Madan Leyon fè, paske nou jwe a Madan Leyon, e nou jwe a plizyè moun, li pa bon. Nou bezwen ti kritik yo pou nou kapab avanse. Donk, epi tou, mwen se yon jounalis de karyè, e mwen travay nan radyo e televizyon, byen ke m pa twò ba nou sa. E mwen jwe movie e m ekri tou. Mwen jwe, mwen ekri. Donk, nou gen de bon bagay n ap pote pou nou. Nou mèt fon ti tann, nou pral pote de bagay serye. Pale yo non direktè, di yo dòzedeja. Nou pral travay, se pa avèk tonton an sèlman n ap travay, paske tonton an nou travay ansanm e nan plizyè pwojè, e se frè mwen. Alò nou nan movie an, se frè mwen. Donk nou toujou gen pwojè, nou toujou gon bagay n ap fè. Donk mwen konte sou nou e m renmen nou anpil. Aprè Dye, se nou menm. E aprè Dye, se nou menm k ap voye m monte, n ap voye Madan Leyon monte, n ap voye Tonton Dezirab monte. Montre m love la. Mwen renmen nou tout. Bondye beni nou. Se avèk nou, Lordy Douzable.